Mwen byen di. Yon angajman se yon bagay, ou pa dwe jwe avèk sa, paske Labib di, ebyen, malè ak yon moun ki pran yon angajman sakre a la lejè. Donk, sèvi Bondye, li detèmine tout desten w. Le destin de l'humanité depann de sèvi Bondye. Kote w wè w ye la, se yon vwayaj ke w ye, èske w kwè sa? A nenpòt lè ou kapab kite tè sa. Men kote w pral pase etènite w la, se avèk Jezi. Donk nou pa kapab neglije sa. Donk m pale souvan avèk pastè Jean, legliz la, nou bezwen chak semèn Bondye ba nou 268 è. Sa se kado ke Bondye ba nou chak semèn. Lè w pran 7 miltipliye pa 24 è, l ap ba ou 268 è. Lè w miltipliye l pa segonn, l ap ba ou 86 400 segonn pa jou, chak è. Wè, 86 400 segonn ke Bondye ba ou chak jou. Donk, lè w gade konbyen w bay Bondye ladan l? Konbyen ke w sèten ke w di ke ou bay Bondye nan tan sa a? Donk, kounye a la, mwen menm, mwen santi ke le bezwen. E pou Thanksgiving nan, n ap gen yon platfòm, ebyen, ki prale konstitiye pou plizyè fanmi, moun ki vle etidye an fanmi. Donk, legliz Harvest kapab patisipe. Donk, se, nou pral etidye liv des Actes des Apôtres, ki se, yo rele sa nan Nouvo Testaman, yon kakawèt. Yon kakawèt se yon bagay tèlman w ap manje ou pa vle kite l, ou manje l, ou manje l, ou manje l. Ebyen, liv Actes des Apôtres la, se sa l ye, se listwa de legliz. Se yon liv ki relve, ebyen, de verite biblik, yon fason pratik de sèvi Bondye. Donk, nou pral etidye avèk li e mwa de novanm lan, n ap kòmanse nan Thanksgiving nan. Tou senpleman di, Senyè, ou ban m 268, m ap ba w 2 zè sèlman ladan. 2 zè de tan pa semèn pou chita byen dispoze pou w ap aprann de Dye. Amèn? Sa ap fè sans pou ou? Paske fòk ou konnen Bondye. Ou dwe konnen Bondye paske ou pa pral nan syèl si w pa konnen Bondye. Jan 17 vèsè 3, La vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé. Donk, ou pa ka al nan syèl si w pa gen yon sousi pou konnen Bondye. Konbyen moun la ki ta renmen al nan syèl? Alelouya. Ah, yo pa ta renmen. Konbyen moun la ki ta renmen al nan syèl? Syèl la egziste l la. Li la. Donk, maten an, nan Lik chapitre 5, ou kapab li tout tèks la jiskou vèsè 11, men n ape mande w ouvè Bib ou gade kòman Lik li vle pale avèk nou maten an. Lik kòmanse avèk tèks la pou l di, Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth. Comme Jésus se trouvait au bord du lac de Génézareth. Donk, avèk ce comme Jésus se trouvait, maten an, kòm Jezi twouve l nan sal la, se kòmsi Lik, li di mete yon bagay an sispann, an sispens. Se kòmsi yo ta di w, kòm Kamala Harris ap rive la a dizè oubyen a midi, tout moun gen yon konpòtman kòm. Kòm ou vin legliz maten an. Kòm ou kite kèk bagay pou vin la maten an. Ebyen, comme Jésus se trouvait au bord du lac, ebyen, quelque chose va se passer. Donk, Jezi nan senplisite li, kòm yon raben, kòm le Dieu véritable, le créateur de l'univers, ebyen, li vle fè wè l kòm òm pami lèzòm. Jezi, li vle fè wè l nan yon senplisite. Li pa konplike lè choz. Nan yon senplisite, le Dieu créateur de l'univers, Lik di kòm li twouve l bò lak la, bò yon lak, li twouve l bò lak la. Ebyen, li menm ki kreyatè de linivè, li menm ki te kapab konstwi yon pi bèl plas, yon pi bèl legliz, li menm ki te kapab pa yon senp pawòl, li te kapab fè tout gran bagay pou l te prezante l, men la Bible dit que li prezante l au bord du lac, lè n ap li tèks sa, ebyen, une foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu. Maten an m pa konnen avèk ki enpresyon ke w vin legliz maten an, men Jezi dans sa simplicité, la foule, lè yo pale de foule an grèk nan espri de tan de Jezi a, on foule se yon bagay ki kapab nan 5000, 10 000, 15 000, 20 000. Donk se yon foul ki te reyini oprè lak la, par le simple fait ke ou gade wè Jezi. Jezi pa te sofistike, li pa te gen yon gran dekò, li pa t gen yon pakèt petèt gran son avèk anpil mizisyen, li pa t gen yon gwo, anpil teknoloji.